Bonswa, Mèt Adolphe. Se yon plezi pou nou genyen ou nan mikwo nou apremidi an. E nou te kapab di ansyen kòdonatè sektè dwa moun anndan depatman Grandans lan, e kòdonatè sektè revandikasyon pwofesè yo, fiti kandida pou depite komin Jeremi. E nou kontan ankò pou nou fon ti pale, fon ti bat bouch ansanm. Bonswa Wilkins, e bonswa tout popilasyon Fonwijèn nan, bonswa tout pèlerin, pèleren ki soti patou, ki vin fete avè nou lan Fon Wouj. Jan ke ou di l lan, jodi a se 17, lan okazyon fèt patwonal zòn nan, ki se Notre-Dame du Mont Carmel. Alò, abityèlman, fèt lan pa t konn fete le 17 jiyè, te konn fete 15, 16. Men depi lò, nou gen 10 an depi nou pawas, nou wè ke kòm te gentan gen yon premyè pawas lan dyosèz lan, se konsa ke ou wè fèt la. Gen ane l fete 16, gen ane l fete 17. Jodi a se yon onè e plezi pou mwen pou ke nou fè yon ti pale avèk jounalis yo. E n ap pwofite okazyon sa tou pou nou salye laprès pale, ekrit, televize, medya an liy yo, rezo sosyo yo. Nou salye nou tout. E jan ke ou di l lan, mwen se Adolphe Lefèt, ansyen kòdonatè depatemantal RNDDH, ki se Rezo Nasyonal de la Défense des Droits Humains, REGAD, Rezo Grandans de la Défense des Droits Humains. E mwen se kòdonatè CEPIGA, ki se Coalition des Enseignants Publics Indépendants de la Grand'Anse. Nou la, jan ke ou di l lan, nou se jèn gason k ap fè politik o nivo depatman an. Te gen yon epòk done ke nou te kandida pou pòs kazèk. Jodi an la, nou wè peyi an nan sa ke nou ye la, nou bezwen gen de jèn fanm, de jèn gason vayan ki pou goumen pou ede Ayiti nan sa ke Ayiti ye la, pou nou gade ki kout men nou kapab pote Ayiti, pou Ayiti, pou Ayiti sòti kote ke li ye la. E n ap di avèk popilasyon an, jedi ki te jedi 5 2026, nou te deklare ofisyèlman o nivo Fon Wi dayè, ki se ekip nou lan lokalite ke ou ye la, se Lowou, e se la ke nou pran nesans nou, nou te deklare kandidati nou ofisyèl pa rapò a sa ke nou ye nan depatman an, pa rapò a sa ke nou sèvi popilasyon an, wòl nou jwe nan kominote a, nan popilasyon an, nou di ke poukwa pa, e nou wè jenès peyi nou, e anpil sektè nan lavi nasyonal la, mande nou dwe al reprezante sikonskripsyon Jeremi an a pli wo nivo. E sa k fè ke jodi an, e m ap remèsye w di fè ke w vin chèche entèvyou sa bò kote pa m nan lakou Fon Wouj, nan okazyon fèt lakay mwen, sa fè m plezi anpil. Wi, alò ou gen pou kandida e pou ki pòs, depite, senatè, ou di mwen kòman ou vle, pou ki pòs elektoral ou ta swete ede popilasyon an, al sèvi popilasyon an? Mwen se yon jiris de fòmasyon, m se yon defansè dwa moun, nan nivo ke m ye jodi a la, e pou travay ke mwen konn abitye fè pou popilasyon kòm defansè, ebyen, ni jèn yo, ni plizyè sektè nan lavi nasyonal lan chwazi m kòm kandida a la depitasyon. E ou konnen ke yon depite se yon lejislatè, li la pou l fè lwa. E pou l fè lwa tou, l bezwen, e ou menm antanke òm de lwa, fòk ou gen yon dimansyon e o nivo de dwa. E nou menm nou se òm de dwa. Ebyen, jodi an, nou wè ke nan sa Ayiti ye la, nou dwe pote asistans avèk Ayiti. Kèlkeswa nan fòm ke li ye a, nou oblije de sèvi Ayiti tout antyè. Ok, e deviz ou an patisipasyon e nan pwochèn eleksyon k ap vini la, kisa l kapab ye? Kisa l kapab ye? N ap travay de konsè, n ap travay ak popilasyon nou an etwat kolaborasyon pou ke nou pran pouvwa. E paske jenès la jodi a la, yo wè kiyès ki kapab reprezante yo. E nou menm, nou pase de prezantasyon, jan ke ou di l la, se pa mwen ki di l, e ou te gentan konnen l deja. Nou travay o nivo de setyèm ANS 4, nou se korektè lan egzamen bakaloreya. Nou travay, se pitit e peyizan yo n ap fòme. Ebyen, jodi a la, deviz lan, se ke se, n ap di ke pa ka gen yon Ayiti san ke nou menm e nou pa kontribye, jèn yo pa kontribye dan lèzafè politik peyi yo. E peyi a bezwen de jèn ki pou fè politik. E sa tout detèminasyon an se sa ke li ye, pou nou pran pouvwa, pou nou al desèvi, pou nou vote de lwa ki pou sèvi popilasyon an, sèvi peyi an pou plis de 50 an. Ok, popilasyon komin Jeremi an, an patikilye Fon Wouj, lè premye ofisyèlman ou te pwopoze kandidati w, kòman sa te ye, kòman anbyans lan te ye? Lè m te kandida pou pòs kazèk, mwen te genyen 27 an daj. Jodi a la nou vin fè lòt eksperyans. E nou te plase an dezyèm pozisyon pa rapò avèk yon manm nan katèl la ki te rive mouri. Men li pa t ranplase. E malgre tou, nou te plase an dezyèm pozisyon. Sa vle di nou gen yon trè bòn kolaborasyon avèk popilasyon an. E se la nou fèt, se la nou grandi. E yon manm ki te mouri nan katèl la, nou te plase an dezyèm pozisyon. Sa vle di yon pakèt bagay. Men kounye a la, nou pa kandida pou pòs kazèk o nivo de seksyon sèlman. Tout seksyon kominal yo, e otrefwa ou konnen ke komin Jeremi te gen 9 seksyon, n ap toujou bezwen tout seksyon sa yo. E nan tout seksyon sa yo, nou gen pye atè nan tout. Paske nou desèvi tout moun. Si nou ta gen pou n fè peche, m kapab di w se yon sèl peche nou fè, se paske nou fòme jèn yo pou yo rive enjenyè agwonòm, pastè, pwofesè, e medsen nan sosyete an, e sèl peche sa nou fè. Paske nou poko fè anyen ki mal pou sosyete a al repwoche nou. Ok, ou di sèl peche a, èske nou ka di se yon peche, jan ke ou di l la? An gwo, kòman èske ou gitan gen pati politik lan deja, ou gitan prezante pati politik lan bay popilasyon deja? Pati politik nou li pa ka rete yon sekrè, paske ou konnen ke jodi a la, tout peyi Dayiti ap mande ba yo prezidan Muscadin kòm CG, nou konnen se komisè di gouvèneman. E nou nan yon ekip ki rele Sud Bale, e nou ap fè politik, paske nan CG Muscadin mwen wè ke gen avni, mwen wè ke pati politik la, popilasyon an bezwen l, ebyen nou mete tèt nou ansanm. Jodi a la pa yon kesyon de pati politik pou lajan. Nou bezwen travay avèk moun ki gen vizyon. E m se yon moun ou wè ke vu a senplisite m, m pa renmen konplike mòd de vi m, mòd de fonksyonman m, paske m soti anndan popilasyon ayisyèn nan, anndan popilasyon peyizàn nan, e sa k fè ke ou wè la ou vini Fon Wouj, ou wè m ap pran ti van. Se pa yon ti plezi ke m ap pran okazyonèlman, se yon plezi abityèl ke li ye, paske se la mwen fèt, e la m grandi, lokalite sa rele Louwou, ebyen nou vin la, e la nou fèt, w ap gade tout jaden sa yo wè latè a, ebyen se lakay mwen, se jaden mwen, lè m avèk peyizan m yo, m santi m fyè, m kontan, e lè, ebyen peyizan ke m avè yo a, ebyen lè m avèk tout peyizan o nivo depatman oubyen sikonskripsyon de Jeremi ki fè pati komin Jeremi an, m santi m fyè de yo menm, paske m grandi avè yo, se pitit yo m ap fòme. Ok, yon mesaj pou lajenès, yon mesaj pou moun ki pral gade w yo. Mesaj. Epi ka yo youn ap di ke yo p ap fè politik. M ap di yo jodi a la, politik la sipoze tounen yon levanjil, batay politik Mèt Adolphe ap mennen an sipoze tounen yon levanjil pou yo. Poukisa? Yo konnen ke m se yon jèn gason ki pa janm gen pwoblèm avèk okenn moun nan sosyete an. Yo konnen anpil nan yo m te pwofesè yo. E jis kòm m ap pale avè yo la tou, mwen an etwat kolaborasyon avèk yon pakèt tou, kòm kolaboratè mwen, mwen sèvi yo kòm konseye, yo menm tou, m ta renmen pou m pase men anba zèsèl yo pou nou mache ansanm, pou nou batay o nivo de politik, pou nou di viv Ayiti e viv yon nouvèl sikonskripsyon Jeremi gen pou genyen e y ap gen yon moun k ap reprezante yo nan lejislati k ap vini la e m ap reprezante yo valableman. E se yon pouvwa nou pral chèche pou ke tout moun ladan e soti pli ba nivo a rive jis kote ke ou konnen e o nivo de pli wo nivo an, m panse ke m ap kapab reprezante yo valableman. E m ap di tou, jis pou le moman ke n ap pale la, menm lè ke kanpay poko ofisyèl, pwofesè yo ap soufri twò lontan, e nou wè ke gon batay nou pral fè yon blòk palemantè ki pou defann pwoblèm anndan sistèm edikatif la. Paske jodi a la si m kapab pale, se gras a ti kal konesans ke paran m te voye m al pran, ebyen an retou peyi a pa tann de sa ke m te fè, yo te fè pou mwen an, an retou pou m pote l ba yo. Alò se sa ke li ye an gwo, se objetif mwen an ki fè ke m pral nan yon batay politik.